du côté de la République Dominicaine, bonsoir, paske ou toujou pran plezi vrèman pou ke ou swiv emisyon pa w la, ki se Kolabo Aktyalite. Nou salye notre PDG, Richard Jean Baptiste, mesdames, messieurs. Pourquoi pas Esben, le technicien de la radio, mesdames, messieurs, ki toujou prezan, nòmalman pou pèmèt emisyon yo rive jwenn nou. Medam, mesye, nou salye Jameson Vainqueur, Wally Jean Baptiste, Wilio Vainqueur, nou salye tou, nou salye Agneau Marcellus, medam, mesye, notre DG. Nou salye Wadly Jean Daniel, afè pa m tout tan. Kòman nèg ye, ban m ti nouvèl ou. Nou salye senatè Jean Jacques Laparent, medam, mesye, kote ke li te entèveni nan kad emisyon Kolabo Aktyalite pou semèn nan, medam, mesye. Donk, jodi a nou vrèman kontan pou nou la avèk ou nan mikwo a pou sèvi w. Se John Edes Pierre ki la pou prezante w emisyon Kolabo Aktyalite. E Radio Télé Kolabo, medam, mesye, nous sommes la référence. Pa gen dout nan sa. Paske nou se Kolabo. Donk, avan nou avanse, medam, mesye, nou genyen, selon Radio Télé Métronome, le département d'État américain, presque le gouvernement démissionnaire a publié le décret formant le CP ainsi que le décret sur l'accord politique au plus vite, c'est ce qu'a relevé Radio Métropole ce mercredi, mesdames, messieurs. E nou wè genyen devlòpman à l'aéroport international Toussaint Louverture, près de 200 maisons seront détruites pour renforcer la sécurité. Mesdames, messieurs, donk se ansanm de sa yo, n ap gen pou pale, men sijè nou jodi a se bagay yo melanje, blan an ap fè presyon pou CP a enstale, pèp la menm bò kote pa l ap mande Guy Philippe. Antre 2 gwoup moun sa yo, kiyès k ap pase? Èske se popilasyon an li menm k ap rive a bout? Èske se popilasyon an vrèman k ap rive atenn objektif li? Paske chwa popilasyon an se wè Guy Philippe enstale nan Palè Nasyonal. Medam, mesye, e blan an, li menm bò kote pa l, l ap fè presyon sou CP a, nòmalman pou rive enstale. Men youn nan bagay n ap di zanmi yo, sè ke si blan te vle konsèy la enstale deja, li t ap gentan enstale. Byen ke yè swa, medam, mesye, te genyen anpil demach ki t ap fèt, donk gen nèg la ki mande tèl pòs se nan men yo pou l ye, e gen anpil nèg ki ap fè politik anndan peyi a la. Gen nèg ou pa tande bri l a la radyo, ki pa fè vakam a la radyo, men ki trè, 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 trè pwisan, wi, nan monn politik la la. Donk, m p ap ba nou manti la. Gen nèg nan politik k ap fèt la atè la, gen nèg ki trè pwisan, gen nèg ou pa tande l k ap pale, men gen nèg, anpil nèg la, kòm ansyen prezidan la, k ap fè gwo presyon pou ke se Gérald Gilles ki pou ta nan tèt CP sa. Se Gérald Gilles, nòmalman, ki pou ta prezide CP sa. Donk, se, n ap rete tann nou menm pou nou wè kisa bagay la li menm li ye. Donk, SBN nou genyen, la superstar haïtienne, Wyclef Jean, nòmalman, nan yon nòt d'obsèvasyon sou sitiyasyon Ayiti a la, misye pibliye sou rezo sosyal yo, jodi mèkredi 10 avril 2024 la, misye mande konsèy prezidansyèl la, nòmalman, pou ke yo negosye avèk gang ame yo, de manyè aske pou yo evite yon kawo sekiritè ki pa dwe kontinye nan peyi a. Donk, sa a, se Wyclef Jean, nòmalman, ki mande sa, medam, mesye. Donk, nou gen yon konsèy dè minis ki te demare yè swa, SBN, atravè le gouvernement de facto, le gouvernement de facto qui lui-même de facto va statuer sur l'accord politique pour une transition pacifique et ordonnée et le projet de décret portant création, organisation et fonctionnement du Conseil présidentiel selon nos informations. Nou genyen tou la démolition des maisonnettes aux alentours de l'aéroport international Toussaint Louverture a démarré hier lundi. L'État haïtien a décaissé plus de 300 millions goud en vue de dédommager les propriétaires de ces cachutes. Au total, 183 maisons ont été construites au voisinage de l'aéroport. Pour l'heure, 20 d'entre elles ont été démolies et la majorité des propriétaires dédommagés à hauteur de 500 000 à 32 millions de goud selon nos informations, mesdames, messieurs. Donk, Esben, se konsa sa ye anndan la République. Donk, n ap genyen pou nou pale jodi a dirèkteman, medam, mesye, konsènan bagay yo, yo melanje. Yo melanje, blan a fè presyon pou CP a enstale. Pèp la li menm bò kote pa l ap mande Guy Philippe. Donk, konsèy la, medam, mesye, ta genyen pou enstale nan semèn nan la. Alò, gen de rimè k ap kouri, yo di ke konsèy la p ap enstale Palè Nasyonal ankò, se nan Primati ke l ap enstale. Donk, sa se rimè, medam, mesye, se pa enfòmasyon non. Donk, se rimè k ap kouri, ki fè kwè ke se nan Primati ke konsèy la ap enstale. Men jiskaprezan nou menm, nan Kolabo Aktyalite, nou pa ko genyen enfòmasyon sa. Nou tande rimè nan lari a, gen de moun k ap di, vrèman, se nan Primati y ap enstale konsèy la. Men gen anpil moun k ap poze kesyon tou, medam, mesye, menm jan Wyclef Jean di li. Donk, CPE a, medam, mesye, ki gen pou enstale nan tèt peyi a, fòk gon chita pale avèk mesye ame yo. Bòt ame yo, yo dwe chita pale avèk yo. Paske, poukisa? Si toutfwa ke nou pa chita avèk yo, donk, sa ka rive, CPE a enstale, epi popilasyon an toujou twouve l nan de sitiyasyon ki vrèman difisil e ki ka menm pi konplike toujou. Sa vle di ke mesye ame yo, mesye band ame yo, donk nou pa ka neglije yo, fòk genyen yon chita pale ki fèt ansanm avèk mesye yo. Fòk gon chita pale, swa yo depoze lèzam, e de tout fason fòk mesye yo depoze lèzam, nòmalman. Men mesye sa yo tou t ap reklame yon bagay ki se amnisti. Amnisti a se kisa l ye? Pou kòb nèg sa yo fè swa nan kidnaping etsetera tou sa, nèg sa yo bezwen konfòtab pou ke yo vire alèz anndan la repiblik, pou ke yo jwi kòb sa. Men, sa se yon analiz ke m fè, paske yo gen bagay nan men yo. Men, pou le moman la, mesye sa yo, yo trè enpòtan. Paske se yo menm ki kenbe popilasyon an la, se yo menm ki kenbe peyi a, ki pèmèt peyi a pa kapab fonksyone nan moman n ap pale la. Ann di ke se mesye sa yo nòmalman ki bloke peyi a la. Ann pa bay tèt nou manti. Se mesye Viv Ansanm yo, nòmalman, ki bloke peyi a la. Gon pakèt nèg la, gon pakèt nèg k ap fè politik, ki parèt a la radyo, ki di ke se yo menm ki pèmèt Ariel rete deyò peyi a. E pa vrè ditou. Epi gon pakèt nèg tou k ap fè politik, medam, mesye. Gon kesyon de fanatism. Se youn nan bagay, nou wè anpil nèg k ap fè politik, swa militan politik, swa de sitwayen, yon senp sitwayen, petèt ki apiye yon politisyen. Epi gen nèg la, pa egzanp, menm o nivo de foutbòl, genyen sa, medam, mesye, ou konnen gen nèg la, si toutfwa ke Messi se jwè prefere l, menm lè Messi te fè tout tenten ki nan mond lan, ou pa ka pale de Messi mal. Otomatikman, ou pale de Messi mal, nèg la prè pou l lapide w. Donk, se Ayisyen an ki konsa. Donk, li pa ta dwe konsa. Fòk nou voye fanatism an de kote, medam, mesye. Donk, sa ka rive vrèman ou renmen yon jwè, sa ka rive vrèman ou apresye yon politisyen, men ou pa ka mande pou detwi moun pou li. Gen nèg la aktyèlman la ki dèyè, pa egzanp, ki kanpe dèyè CPA. Ki kanpe dèyè CPA. Ebyen frè m, piga w vin pale mal de CPA. Otomatikman ou vin pale mal de CPA la, li tou prè pou l rache, li tou prè pou l brize, li tou prè pou l goumen, eksetera. Donk sa pa fè sans. Donk, sa yo, jan de konpòteman sa yo, li pa bon. Or, ou te nan dosye entèlektyèl, ou te fanm nan dosye entèlektyèl, eksetera. Donk, sa pa fè sans. Chak moun genyen pozisyon yo. Men gen moun tou, m pa pran le tan vrèman pou m diskite avèk yo sou yon bagay konsa. Èske nou la? Donk, la, blan li menm k ap kouri presyon pou CPA enstale, e nou panse, zanmi entènot de la radio Télé Collabo, ou panse vrèman si blan an, li menm li te vle CPA enstale, li te enstale? Paske, kiyès ki mèt gang yo? Madam Lalime li menm, medam mesye, ansyèn sekretè BINUH. Donk, nou raple nou sa l te di de G9. Donk, m pa kwè li enkoni pou pèsòn. Donk, mwen m pa vle rete la, men pou ke konsèy sa a, li menm li rive enstale, donk m panse ke fòk genyen yon negosyasyon. Fòk yo chita pale avèk mesye yo pou depoze lèzam, pou pèmèt aktivite repran anndan peyi a, pou pèmèt enstitisyon yo ki, yon peyi ki fin kraze. E Pòtoprens, difè ke pa genyen sa yo rele la desantralizasyon, medam, mesye, donk ou wè tout bagay konsantre dans la République de Port-au-Prince, Bensley, difè ke bagay yo rete konsantre dans la République de Port-au-Prince, ebyen, nenpòt sa ki genyen nan.